Se jis pou m pataje yon bagay ki pase jodi an nan zòn kote m rete Okap. Yè swa yon pakèt moun wè yon limyè tankou yon dife tonbe nan zòn bò lakay mwen. Epi nan maten se sa ke moun yo wè. Donk mwen menm mwen pa konnen, etan konnen m konnen gen de konnen sou gwoup la, m jis voye sa ban nou pou nou ka ban mwen yon ide. Paske m te fè demach al kote yon prèt. Prèt lan di se nan domèn leta li ye vu ke li pa anndan pwòp kay mwen men se nan miray lakay mwen li ye. Donk m jis voye l ban nou na ban mwen yon ide kisa li egzakteman paske mwen pa konnen. Pataje avè m souple mèsi. Nan respè youn pou lòt ban m ide nou pou m ka konnen egzakteman se Okap donk. Bon, sa pase zòn Charye, riyèl Chevo. Sa vle di ke dam nan yon ti jan panike, e dam nan ap mande kisa nou wè nan sa, gen moun kap di se sen, lay rele pè, yon bann koze, pè a di lay pa ka fè entèvansyon, se nan domèn piblik, ou konprann, li menm gen moun ki di pridan ak bagay sa. Pou nèg yo pa vin kraze tout kay nan zòn nan pou yo fon legliz, veye nou, pou yo di son sen ki tonbe la, se syèl la k voye, se pou montaj, tout kalkil ap fèt la. An nou swiv sa pase bò charye. Se pa anwo mòn nan li soti, li fè wonn, li fè wonn, li fè wonn. Epi vire nan pye mang yo, li bay gwo limyè. Lè li wè moun y ap pale, li rantre nan nyaj la. Yon lòt moman, li retounen ankò. Epi li tonbe pip! Kounye a, yo pa t wè l non. Se maten an, yo jwenn li kanpe kote li te tonbe a. Kote li te tonbe a, gen yon mak. Epi yo pran l. Bagay sa pase yè swa anlè charyè anlè nan mòn charyè. On nyaj yo anpi sen so yo on sen soti tonbe. On gwo boul dife, gwo limyè. Lè moun ap fè bri nan dwèy, epi mote nan mòn nan. Li retounen antre anba nyaj. Asa lè moun yo fè on ti silans epi retounen desann ankò epi tonbe on kote. Kote nou wè li boule nan miray se moun ki te pran ki mete li nan miray la. Kounye a yo, e kote li te premye tonbe a, yo retire li nan miray a, yo remete li nan plas e kote li te premye tonbe a. Kounye a yo voye rele pè, y ap tann pè vini pou pè di sa y ap di avè l la. Yo chache pè, pè a di se jis lendi y ap vini. Pè Don Bosco, pè, pè.